Si w ap fè yon top 5 driller an Ayiti, atis drill sa yo w ap chwazi yo sou stil vwa yo, sou jan yo fò ou ankò sou popilarite yo, Bourik de Latalay pa ka pa an premye pozisyon nan lis sa. Sa ka rive ou p ap dakò avèk sa m pral di a, but vle l ou pa, Bourik de Latalay se best driller an Ayiti e m ka di se li ki gen plis popilarite tou. Se pa san rezon depi yon ti jèn fèk ap fè drill w ap jwenn 90 pousan chans ke Bourik de Latalay se idòl li. Nan videyo jodi a nou pral wè ansanm vrè rezon ki fè ke Bourik de Latalay prèske sou 3 zan afile ak yon popilarite san kanpe, malgre anpil bòykotaj e anpil trayizon. Stil de videyo sa yo se yo mwen fè sou chanèl mwen an, si w se yon moun ki renmen yo, m ap mande w pou kite yon like sou videyo a epi abòne ak chanèl la paske se sèl fason w ka sipòte m nan sa m ap fè a. San m p ap ajoute anyen ankò, ann nou al nan videyo a. Nòmalman si w se yon moun k ap fè drill ou ankò k ap rap, fò w konn sa w ap fè a e fò w ka fè l tou. Laplipa di tan nouvo ti jèn k ap antre nan endistri mizikal la pa vrèman fè mizik paske yo ka fè l, men di mwens paske yo wè yon moun k ap fè l, egzanp tankou Bourik de Latalay, epi moun sa jwenn siksè ladan l, yo tou deside fè l tou. Ban m poze w yon ti kesyon byen rapid. Daprè ou menm, si Bourik de Latalay pa t fò nan sa l ap fè a e ankò konn sa l ap fè a, ou panse l t ap arive jwenn tout popilarite sa? Ebyen repons lan se non. Se pou yon ou de mizik li te ka fè hit but sa pa t ap dire lontan. Se jis yon fason pou m di nou, youn nan rezon ki koz Bourik de Latalay gen tout popilarite sa, se paske l konnen e bon nan sa l ap fè a. Youn nan lòt rezon ki fè ke popilarite Bourik de Latalay dire konsa, li pa vrèman chache bif gran yo, but si yonn ta pèdi wòl yo, yo bif li, sa yo pran se pa l. M pa konn si w remake sa, but mwen menm pèsonèlman m swiv sa lakay Bourik de Latalay, li pa janm gen foli konpare l ak okenn lòt atis. Nòmalman si w se yon atis k ap mache konpare tèt ou ak anpil lòt atis, karyè mizikal ou ankò popilarite w p ap dire lontan. Sa se yon lòt rezon ki koz popilarite Bourik de Latalay dire konsa, Bourik de Latalay plis fokis sou karyè mizikal li olye de konpare l ak lòt atis. M4 nan men nan chak jou fè demon nou tiye gaz di kò nou met dife sou mò. Kote w pran bal la n al foure kouto a. Nou gen sèkèy pou tout sa k nan konplo a. Sou san sou pye w lang vin travèse gwo dlo a pou m fè kanibal yo manje. Si m pa twonpe m Bourik de Latalay gentan featuring ak Mechans-T e l gen yon mizik ki nan wout k ap vini kote ke Fantom ap sou mizik sa. M te fè yon videyo sou sijè sa, si w pa t ko al gade l m ap konseye w al fè sa kounya. Nou rive nan fen videyo a, si w remake gen yon bagay m pa t di fè m konnen l nan yon kòmantè, si w pa jwenn anyen pou di tou just lage dife anba videyo a koz sa ap fè m plezi anpil. Pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun epi abòne ak chanèl la si w pa t ko fè sa. San m p ap ajoute anyen ankò, tchaw tchaw randevou pou yon lòt videyo. Peace.